lavi nou. Kantik la di, Dieu prendra soin de toi dans le chemin jusqu'à la fin. Il prendra soin de toi tous les jours jusqu'à la fin. Se zafè Bondye w ye, ou pa ka mouri nan do Bondye. Si w ta wè w pase, tout glwa pou Bondye, se fèmen je louvri lòt bò. Bon, w panse lavi w ap pase konsa konsa? Enben, Bondye pa t gon misyon pou ou, genlè w pa itil Bondye anyen. Misyon w fini sou latè. Enben, si misyon w fini sou latè, tout glwa pou Letènèl. Ki enterè w bezwen panike? Sa w gen w bezwen panike? An verite, m ap di w sa, menm si moun ta manje pa aksidan nan peyi Dayiti, nan Sòm 37, vèsè 25, pawòl la di, J'ai été jeune, j'ai vieilli, m pa t janm wè jis la abandone, ni posterite l k ap mande lacharite. Donk, gen yon diferans ant ensousyans e konfyans. Tande sa byen wi, gen yon diferans ant ensousyans e konfyans. Yon timoun ki, pandan li lekòl li, yo ranvwaye l, epi yo ba l yon biyè pou l pote bay paran l, pou di paran l pou al peye lekòl la. Li pa bezwen konnen kòman ki mannèv paran an pral fè, kòman paran an pral demele kòz li pou jwenn kòb sa pou peye lekòl la. Men, li anpè. Li sèlman pote avèk tout jwa li, li pote biyè a bay paran li pou al kontinye jwe. Sa k fè sa? Paske li gen konfyans demen li pral lekòl. E si manman l ta di l apre demen, apre demen li pral lekòl. Ou konprann sa? Sa rele konfyans. Ou konprann? Se pa yon kesyon de ensousyans. Anpil fwa, antanke kretyen, yo konprann ke kòmsi nou se manfouben, nou ensousyan, etsetera. Non, se pa sousi nou pa gen, se pa ensousyan n ensousyan. Men se konfyans nou fè Papa nou, paske l ap pran swen nou. Li se Bondye. Li se Jewova Jire, sila k fè pwovizyon an. Nou pa ka mouri nan do Bondye. Bondye pap kite n mouri grangou, l pap kite lavi n pase mal. Depi nou fè l konfyans, se Papa nou li ye, se pa bòpè nou li ye. E pou fini, m ap di w ke Kèlkeswa sikonstans ou ta jwenn nan lavi w, ou pa bezwen kontinye enkyete, tande. Ou te mèt wè lavi a dwòl pou ou, lavi w tèt anba, chavire. Ou pa bezwen pè. Se moman delivrans lan san dout ki pral vini. Yo di lè l pral fè klè, li fè plis nwa. M raple m gon yon kalite plant, lè yo leve, lè y ap boujonnen, ou gen dwa pase la, e pa boujon ou wè. Ou wè se yon pakèt pikan ki ladan yo. Epi apre de twa jou lè w pase, ou wè tout kote ki te gen plasman pikan sa yo, lè w gade ou wè yo fè boujon, yo fè flè, jiskaske yo pral fè fwi. Ebyen anpil fwa lavi w sanble yon pakèt epin, lavi w sanble mizè, lavi w sanble esklavaj, povrete. Pandan w se kretyen, ou pa bezwen pè. Bondye pral sèvi avèk sa yo pou l fè lavi w tounen yon chedèv. E se nan mize a va mete w, paske Bondye konn pran swen moun ki soufri pou li. Pandan ke l ap kòmanse fè w gras depi sou tè sa a, ebyen nan syèl la, an verite, soufrans ou t ap viv yo pa ka konpare avèk kalite jwa ou pral jwenn nan syèl la. Revenez à Jésus, mes chers amis. Konfese eta nou. Si nou pa fè Bondye plezi, konfese eta nou, tankou David te fè l, tankou Pyè te fè l. M retounen lakay ou, Papa. Tankou lanfan pwodig, m retounen lakay ou, Papa. Epi demere nan Kris. Sèvi Bondye pwòp. Kite Mèt la fè wout avèk nou. Pa bliye, Jezi di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Moun ki pa konn Jezi, menm Jezi ap rele w kounye a, jodi a, se li ki pa w. Menm jodi a pa menm fin pou w paske jodi a ou ka mouri. E anpil fwa se de moun ki anndan legliz ki di yo se kretyen, men an reyalite, si twonpèt la sonnen, lè Kris vini yo p ap anlve. Jezi di w vini jwenn mwen. Vini jwenn mwen tou, Jezi mande revini jwenn mwen. Moun sa yo ki te gentan konn Bondye deja, ki te gentan vini deja, men ki dekonekte ak Bondye, ki pèdi lapriyè yo, ki pèdi konsekrasyon yo, ki pèdi sanktifikasyon yo, reprann relasyon avèk Bondye. Maten an mesaj la se pou ou, kote w ye lakay ou, Jezi ap pale avèk kè w, rekòmanse priyè a. E m reklame ke o non de Jezikri, ke prezans Bondye anvayi w nan kay la, kote w ye la, ke l touche w. Ou menm ki santi w dekonekte lontan, amèn. Pandan w leve men w, se pou reyon Bondye travèse w tankou yon antèn, ond Bondye k ap travèse w kounye a menm kote w chita a. Kwè ke Lespri Dye ap touche w kounye a menm. Ou menm ki te febli, ke fòs antre o non de Jezikri. Ou menm ki te kraponnen, ke lajwa antre. Alelouya. Ke asirans, ke sètitid ke Bondye avè w, amèn, antre anndan w. Ke gras Bondye kouvri w. M reklame ke zanj Bondye fè antre sòti lakay ou. Ke Lespri de Dye jwenn ou pou l anflame w o non de Jezikri. E ke kèlkeswa vye fòs tenebrez ki te kanpe kont ou kounye a menm ke Letènèl batay kont yo o non de Jezikri. Leve men w ke w resevwa gras nan chak mezon, nan chak kay kote nou ye la o non de Jezikri. Kèlkeswa kote vye balèn te limen, ke balèn sa yo etenn o non de Jezikri. Kèlkeswa kote gon sèvitè de Dye, ke prezans Bondye, flanm levanjil briye. Alelouya. Leve men w kounye a menm pandan ke, alelouya, pandan n ap pwononse benediksyon sa yo, ke la glwa de Dye anvayi w, ke gras Bondye kouvri w, ke onksyon Bondye anvayi w, ke gras Bondye, ke fòs Bondye, moun ki te dekonekte reprann koneksyon yo, ke Bondye ploge w nan kouran prezans li, pou kouran travèse w nan dòmi kou nan je klè, pou tèrib pou dyab, tèrib pou bakal, ke nan Senmak, alelouya, pou briye, pou fòs fènwa pa ka reziste devan w. Amèn. Ke gras Bondye.